M vle kòmanse pale de Timoun yo. Timoun yo, se youn nan tèks ke m renmen anpil. Menm jan tèks la di l, chak grenn pyebwa konte, chak vèdi, chak bèt sovaj nan lanmè a, tout konte, tout sa ki egziste konte. Poukisa pou nou menm, nou pa mete valè sou timoun nou yo? Poukisa nou pa kòmanse konstwi sosyete nou an depi alabaz? Poukisa nou pa eseye panse avèk edikasyon, kòman ou edike timoun yo? Poukisa paran yo abandone timoun yo? Lè nou abandone timoun yo, nou fè yo vin pran responsablite yo twò bonè. E lè sa, se yo menm ki chwazi kisa yo vle ye. Lè se yo k ap chwazi konsa, bonè konsa, a laj ke yo gen an, li pi fasil pou yo fè move chwa, pou yo pran movèz direksyon. E se pou sa, m konnen tout bon sosyete kòmanse depi alabaz, kòmanse sou timoun yo. An nou trete timoun yo pi byen, an nou akonpanye yo, ann ede yo avanse, paske n vle yon lòt sosyete. Timoun yo. Segonn ki pase yo konte, chak minit, chak lè, chak jou yo konte, chak grenn semèn ki pase yo konte.